Pou rann bagay la, pou rann bagay la fasil. Men m pa kwè se pyès sektè, konprann, li bay avantaj pou ki vin chita sou tab, nèg yo p ap vin chita sou tab. Se pa sa ki enterese yo. Sa ki enterese yo, se ban m fè kou pa m nan ankò, malgre yè yo te ladan l. Malgre yè yo te ladan l. Ou konprann? Yo pa t regle anyen, men jounen jodi a yo bezwen fè de nouvo rich, se retire kò w met pa m. Se pou kesyon de Petro Caribe. Dayè bagay Petro Caribe sa a, Louko, mwen m twouve se yon jwèt, se yon rans, se vòlè k ap akize vòlè. Sa w di m la? Yeah. Se vòlè. Se sèvo mayi k ap pale. E maten an se sa m vin fè la. Oh! M kase silans lan. Ou di m Petro Caribe a selon ou menm se yon bagay vòlè, rans, vòlè k ap negosye vòlè. Oh! Pa egzanp, nan Nip menm, sitou bò lakay pa m. Bon, yon nèg tankou senatè Petro Caribe k rele Nenel Cassy. Senatè Petro Caribe. Misye se yon petwo senatè. Nenel Cassy, wi. Byen si, monchè. Senatè ou di la, wi. Se misye ki pi tèktèk nan bagay sa k pran devan maten, sa k fè mwen m fè sa la. Ou deside kòmsi retire kò w nan silans la. Depatman Nip se yon wont pou nou, pou se senatè Cassy, senatè Petro a, k ap anmède moun, k ap fè moun vin danse dans Petro avè l. Atansyon, Sègo, èske w pa t kandida o Sena anfas Nenel? Non, m te kandida, wi, men pa bliye sa, lè m te kandida anfas Nenel lan, e konplo Privè, Nenel, Kou Siperyè dè Kont te retire m nan eleksyon an enjisteman avèk yon arè debè enjisteman ke Kou Kasasyon kase. Ebyen, anpil moun ap di ke e sa k fè w gen pozisyon sa a jodi a. Non, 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 tout moun konnen mwen menm. Non, se yon pèsonaj politik kanmenm. M toujou yon pèsonaj politik k ap goumen pou lè. Non, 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 mwen m pa pè. Gen moun ki p ap ba w kredi non. M pa pèdi, non, pa fè sa. Peyi a ap ban m kredi paske peyi a konn kiyès ki Sègo Marimoulen. Lè m pale, E si mwen menm, si mwen m t ap benyen. Non, m pral esplike mwen. Si mwen m t ap benyen nan koripsyon, tout moun sonje se Sègo Lavalas k ap pale la. Se Sègo Lavalas, se pa moun ki tonbe nan Lavalas la non. Se yon jenn gason ki bay nanm ni, ki bay tout sa l gen pou konstwi Lavalas, pou goumen, pou konstwi, pou tounen prezidan Jean Bertrand Aristide nan peyi an. E lè sa a Nenel se baton a gaz li t ap ban nou, paske l te nan Preval ap danse kola ak Preval nan vòlè nan tout kalite. Ok, Sègo, ann ale, ann ale, ann ale. T ap vòlè kisa? Alò, alò, m t ap di Petro. T ap vòlè kisa? M kòmanse, jwè m kòmanse a, m vin la, m kòmanse. Non, mwen, non, m arete. Paske m vin pale a senatè sa menm, k ap bay peyi a manti, k ap blofe moun, k ap kraze brize lè Nip, sitou Miragwàn, se yon defansè Miragwàn ki vin pale la, paske nou pa kapab ankò, senatè sa a lage lajan ak zam nan men jenn gason ap tiye lapolis, tire sou lapolis, tiye moun nan depatman an, epi l antre Pòtoprens, l ap bay manti, l ap akize lòt moun, l ap fè arete lòt moun, bagay sa, Sègo Marimoulen pran responsablite l an men. Sa m ap fè a, m asime l maten an la, ak sèkèy mwen anba bra m, m vin pale a nasyon an pou m demanti Nenel, pou m denonse misye, paske misye se yon petwo senatè, dayè tout moun konnen dènye vag dekèsman Petro Caribe yo, se Patrick Noamé ke misye te mete nan BMPAD, a men pa l, a men pa l, ki kraze tout lajan. Nou menm nou gen prèv wi. Kòrèk. La Miragwàn nou gen yon teren foutbòl ke misye fè avèk direktè AFIS ki se direktè afè sosyal Miragwàn ke l te mete nan BMPAD ansanm ak Patrick. Ok. Nèg yo fè yon teren foutbòl, se yon wont. Se mwen ki vin pran teren an la, m ka fè l jwe foutbòl pou Rangers. Resevwa sou li wi. Enben, ok, atan, atan, fò m trè metodik maten an. Trè metodik. Sa k ap pase Miragwàn? Paske Miragwàn depi kèlke tan vin tounen yon fwaye de tansyon. Chak jou prèske gen manifestasyon donk nan Miragwàn. Sa sitiyasyon politik la ye jodi a nan Miragwàn? Sa li ye? Louko, m ap kòmanse avèk depi lanmò Ti Robenson. Ti Robenson mouri, se zak ekip senatè a, ok, ki debake, k al fè, k ap fè dèzaksyon pou yo mete sou lopozisyon, pou yo mete sou. Nan ki sikonstans Ti Robenson te mouri? Ti Robenson mouri, se kout zam yo vin tire kay chèf gang. Bon, m pa vle di chèf gang, paske m ap repete yon fraz de lonorab senatè prezidan asanble sena a, Joseph Lambert. Fò nou fè yon distengo ant gang, chèf de gang, avèk militan politik, ok, a lidè politik, a lidè kominotè, eksetera. Kòrèk. Ou konprann? Kòrèk. Gen de nèg k ap goumen o nivo nasyonal ki se de lidè nasyonal. Konsa tou gen de nèg k ap goumen nan komin yo, nan depatman yo, nan seksyon kominal yo. Trè byen. Pa egzanp, yon nèg tankou Loulou, m vin asime, m vin pran responsab devan nasyon an la a, tout moun pè. E lè m di w tout moun pè a, de moun ke Loulou fin eli, goumen, eli jounen jodi an, senatè. Loulou, anfèt, jenn gason yo arete avan yè la. Jenn gason arete a. Senatè Nenel Cassy ap mache di se bandi l ye a, se li k tiye polisye, se li k tiye, jounen jodi an la, Sègo Mayi Moulen vin pran responsablite l devan nasyon an pou l demanti senatè a e denonse senatè a lefètke l ap fè yon jenn gason Miragwàn pase kòm bandi. Wi, men gon kesyon de zam lapolis ke yo jwenn nan men misye yo. Tande, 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 m ap vin la, Louko. Ok. Men m pral kòmanse bagay la depi nan A. Ann ale. Yo vin tire kay Amatas. Konprann? Ke tout moun Miragwàn dayè konnen ki sa k fèt la, nèg yo vin fè montaj yo. Kounye a, Ti Robinson mouri. Ti Robinson poko menm mouri. Avoka, Mèt André Michel, yon zanmi m dayè. Granm maten, moute radyo pou l di ke Loulou, yo vin tire kay a Matas, yo jwenn yon machin, yo konn ki koulè machin, yo konn kiyès, machin nan te devan yon makèt, eksetera. Mèt makèt la ki se vwazen a Matas di li te wè moun nan, li te sesi, li te sela. Ba lajistis, jiskaprezan, sou presyon senatè sa a, jij lan pa fouti pran òdonans li. Paske gen de moun ki arete. E dayè, pandan m ap di w sa, jij lan li menm, li bay, li fè òdonans li kòmsadwa, wi. Men tout manda oubyen tout bagay nan men lapolis. Lapolis demisyone nan depatman Nip, kite m di w sa, Louko. Paske lapolis lan, PNH la, se de moun k ap mennen l. Se Gédéon ak Nenel Cassy. Men sa fò di sa la. Gwo koze wi. Se gwo koze. Non men sa fò di sa. Paske nan Nip. Alò, Gédéon se moun Nip tou. Bon, se sa m tande. Men m pa konn sa. M pa konnen. Wi, men sa fò di sa. Gédéon bon zanmi mwen, ki pwòch ke m konnen, m pa t leve nan Nip. Mwen, m se nan Nip m fè tout afè m leve. M pa t janm konnen misye nèg Nip. Se kounye a m tande y ap di se nèg Nip li ye. Bon, sa ka rive, men m pa t konnen. E natirèlman, se jan lapolis ap fonksyone. Bon, imajine w, apre lanmò Ti Robinson, nan antèman Ti Robinson, ok, nèg yo desann anba a, loudman ame, senatè Nenel Cassy nan tèt a yon pakèt nèg, desann, yo pa ka jwenn nèg sa yo, ti mesye sa yo, yo pa ka jwenn les membres de PHTK, eksetera, ke m byen regrèt m ap di la, les membres de PHTK, m pral pale avèk yo tou. Alò, nou nan istwa, e jisteman, lanmò Ti Robinson. E kote pwoblèm Miragwàn nan soti. Kòmanse. Egzakteman. Allez-y. Lè nèg yo pa jwenn nèg, nèg yo nan fè gagòt Miragwàn, si tèlman misye se yon nèg ki pwisan e ki ame jenn gason Miragwàn sa yo, nèg yo tire lapolis. 3 oubyen 4 udmo pran bal. Oh! Jiskaprezan pa gon moun ki arete. Paske lapolis li menm ki pran bal lan, y ap plenyen an, lajistis met manda, yo pa janm ka arete yon polisye sa yo. Sou enfliyans senatè a. Nenel Cassy. Byen si. So jiskaprezan arestasyon sa yo pa janm fèt. Polisye yo pran bal pou tou je yo. So apre tout bagay sa yo, misye la, misye pwente di dwa Loulou. Èske w konnen ke se yon anpil gwo akizasyon w ap fè maten an la? Se pa akizasyon, se yon istwa m ap rakonte. Se pa akizasyon. Revelasyon. Se yon istwa m ap rakonte mwen menm. Ki pase Miragwàn. So senatè a, ak tout ekip li an kole la, di se Loulou, se Loulou, se Loulou, paske Loulou a se yon moun a abat, paske Loulou a se jenn gason militan politik ki kanpe nan Chalon an, ki di senatè ou p ap ka vin tiye moun Chalon an. M ap kanpe tout lajounen. Se yon opozan a ekip senatè a. Ok. Ok? Senatè a ame de nèg nan dan. Loulou te toujou kanpe anfas senatè Nenel Cassy. Byen si, paske Loulou se yon militan de PHTK. Ok. Ke PHTK li menm pa menm bay enpòtans, pa menm kenbe, pa menm bay. Paske PHTK se yon ni pouvwa ni PHTK lage lè ni konprann kòmsi se yon ti depatman, oubyen malgre se yon depatman ki te fè pi gwo goumen fas a Privè, fas a Nenel la, wi, ki genyen eleksyon Jovenel la, wi. Konprann? Pou yon rezon oubyen pou yon lòt, konprann, pouvwa a, sa a, yon nèg ap goumen pou etabli nan depatman an. Kòm nou menm, se anfas nèg sa yo nou ye, fòk nou goumen, nou goumen, pase pou nou egziste. Konprann? Se pa yon kesyon de PHTK, men nèg sa ap manje nou nan non PHTK pou yo ka voye diskou politik yo, se opozisyon PHTK, se, sa bagay PHTK sa ye, mezanmi? Se gwo bagay. E Godson Dorélus la, kòm ansyen direktè jeneral de la polis, ki t ap sèvi PHTK. Pa gen okenn entèvansyon ki fèt pou li. Men kounye a, o nivo de Miragwàn. Byen si, monchè. La nan Pòtoprens, se pa de militan PHTK ki nan sitiyasyon difisil. Sa bagay PHTK sa ye? Monchè, Louko. Èske PHTK ap manje menm pwòp pitit li? Yo pa okipe pitit pa yo? Bon, se sa l ye wi. Se sa m wè l ye wi. E tandiske petèt kèk nèg k ap fè lopozisyon anfas yo k ap ba yo bon kou ankò sa avè yo ta jiskaprezan. Donk, ou sonje men maten ta tout nan emisyon Maten Deba, mwen te di ke la politique de PHTK se yon politik de kanibalizasyon. Sètadi se yon politik de qui perd gagne. Mentnan, si w t al eleksyon fas PHTK, ou pèdi, kounye a PHTK rekipere w o detriman de ekip pa l menm. Baz pa l la menm. A wè. Paske konprann byen, madam, mesye. Nou sonje analiz ke nou te fè isi an nan Maten Deba, il y a de cela une semaine. Lè n te, ou sonje lè n te gen deba sou kesyon moun Breval nou di ki pratikman an sèl yo. Ou sonje? Nou te di ke PHTK, li gen yon politik de kanibalizasyon. Donk l ap manje pwòp pitit pa l, l ap manje pwòp moun pa l ke ki te kanpe nan eleksyon pou li. Ò, l ap favorize de moun ki te anfas li nan eleksyon. E sa w ap esplike maten an la, wi, Sègo. Se sa l ye, se sa nou konstate nan Nip. Mwen menm m te fè yon silans. Non, se ke analiz nou tonbe kòrèk, di. Se rezon ke nou bay avèk analiz nou an, wi, emisyon Maten Deba. M pa nèg k ap plenyen, k ap fiste, k ap, m pa fè bagay konsa, w konn sa, Louko. Nou menm nou goumen pou n egziste, nou goumen pou lè Nip egziste, pou Miragwàn egziste. Men sa k ap fèt kounye a la, m chita m ap obsève, m wè Miragwàn, lè Nip, sitou Miragwàn, se yon vil nèg y ap manje an silans, nèg yo tounen sa m ta ka rele kolestewòl. Ou konprann? Ki se yon silent killer. Ou konprann? Y ap manje Miragwàn. Epi lopinyon, podyab pa konnen, lopinyon dakò a sa k ap fèt la, lopinyon dakò a sa Nenel Cassy ap di a, jounen jodi an, menm de nèg ki senatè, ki depite, ki palmantè fas a Nenel nan depatman an, pè pale a misye, pè bay misye sa pou yo ba li an, pè defann Miragwàn, pè defann depatman an. Bon, mwen menm maten an, tankou m di w, 5 è m anba bwa m la. Donk ou deside pale? M deside pou m kanpe fas a Nenel, pou m kanpe pou m fè nasyon an konnen misye se yon mantè, misye se yon blofè, misye se yon koken, misye se yon senatè petwo. Lajan petwo a misye ap mande a, se li k pou kòmanse bay li anvan. Se li k pou voye chache Patrick Noamy ke l fè kite nan peyi an. Non, sa, tout moun klè. Tout moun klè sou sa. Wi, sa, kesyon Patrick Noamy avèk Nenel Cassy a, tout moun klè sou sa. Jan misye asime l, tann mwen di w, jan misye asime l kòm kriminèl notwa la, pou l pran defans jenn gason Miragwàn li ame 18 novanm, ki tire vis delege Daniel Pont, ki tire sekirite l. E Daniel Pont fè plent li, li di l klè, se de nèg tankou Amatas, se de nèg tankou Chamo ki se kouzen l ke l te pran sot Sen Michèl di Sid vin Miragwàn avè l, se de nèg tankou Welly, se de nèg ke nou konnen, se nèg sa yo k tire misye gwo jounen. E se nèg sa yo ankò ki tire polisye a Jocelyn Charles k ap pase k pral travay, nèg yo tire misye 10, 11 è di maten, Savann Wès. Nèg yo, lè yo fin tire l, e sou konplisite lapolis. Donk tout sa pase Miragwàn la? Sou konplisite lapolis, Louko. Paske misye, polisye a fin mouri, ou wè m ap di sa la, tout anndan m ap rache m. Polisye a fin mouri, nèg yo tiye misye, lapolis pa janm fè anyen. Frantz Lèbou se yon nèg ki serye, se yon nèg ke peyi a konnen ki se yon nèg serye. Frantz Lèbou pa kab fè nasyon an sa kòm direktè depatmantal Nip. Misye antre Miragwàn, misye se yon pasif, misye se yon misyonè daprè mwen menm. Wi, se vre paske ou pa janm tande, ou pa janm tande Frantz Lèbou vrèman. Ou pa janm tande misye, e lapolis, nèg la fin mouri kòm polisye nan kondisyon sa a, lapolis mennen grefye oubyen jij de pè, m pa kwè menm jij de pè a pa la, se yon grefye k al fè konsta a, lapolis la akonpaye misye, yo fin fè konsta a, yo pa leve kadav la. Yo kite kadav la jiskaske nèg yo vin mete, koupe tèt nèg la, gwo jounen pou yo pa wè kote l pran bal la. A 11 è di maten, yo koupe tèt polisye a. Yo koupe tèt polisye a e tout moun m site la yo. Lapolis fè konsta a. Yes. Yo pa leve kadav la. Yo pa leve kadav la. Jiska y al koupe tèt la pou yo pa wè kote. Si w t ap gade rezo sosyo, w ap wè gon foto kote yo met misye, yo met kawotchou yo ap boule l la, w ap wè se yon polisye ki fè foto a, paske polisye a ap fè foto a, li parèt nan retwovizè machin nan. Foto sa a parèt, w ap wè janm polisye a, tout bagay. Nèg yo pa gen misyon pou yo fè pyès bagay, pou yo arete pyès moun, nèg yo vire do yo ale, epi se lè sa a nèg yo vin boule polisye a. Yo fin koupe tèt li, yo boule li ale avèk tèt la. W ap pale yon bagay pèsonn pa ka konprann. Se kòman w ap pale la wi? Se mwen k ap pale la, se le défenseur de Miragwàn, Sèk Gaspard Sègo Mayi-Moulen ki met sèkèy li anba bra l Louko ki vin pale la jounen jodi an. E se premye fwa wi sa pale nan peyi a menn. Sa m ap fè a Louko, se yon misyon m bay tèt mwen a mes 56 ans d'âge, m fin viv. Nenel Cassy p ap ka fè nou sa, Nenel Cassy p ap ka veye m Maryani pou l manje m, li p ap ka vin manje m nan Nip. Nou pa ka kite Nenel Cassy ap fè sa nan peyi a pou l ap pase kòm yon senatè serye, kòm yon senatè entèlijan. E pa vre. Misye asime l, se pou lajistis peyi an pran responsablite l pou yo retire iminite misye, paske misye asime l jiskaprezan. Misye fè konferans de près li avan yè la a. Tout bandi sa yo, misye al pran yo dimanch Miragwàn. Misye vin kache yo. Yo kache lakay misye la a sou iminite misye. Chamo, chèf sekirite misye. Se misye k ame lè delege a fin pran bal. Misye ame l, misye di l al pran gwo zam ni, li pran M4 li, misye mete barikad Chalon, Savann Lwès la. Epi lè yo pral avèk delege a lopital Fondèblan, nèg yo tonbe bay lapolis, tonbe bay moun bal, Chamo wè li, yes, lapolis fè bak, li tounen al nan komisarya avèk delege a k prèske mouri. Delege a mande yon frè l ki t ap kondwi machin li, delege Ponyon. Li di Ponyon, rele Amatas non, di Amatas se mwen k pran bal la. Kite m pase m al lopital la, misye prèske mouri kenbe vant li, paske bal la pran misye anba kè li. La hat misye kraze. Se premye fwa wi peyi ap tande bagay sa yo. M ap bay laverite yo, m t ap pran san m. Premye fwa wi peyi ap tande bagay sa yo. M t ap pran san m pou m fè sa a peyi a. M t ap pran sanm pou m fè sa peyi a pase. M p ap ba w manti. Tout sa k pase la Miragwàn. Sa w wè m ap fè maten an la, se deside m deside pou m tounen ak tout fòs mwen. Pou m tounen ak tout fòs mwen paske pandan 3 a 4 an, m te chita, lè yo akize w kòm vòlè, mwen m pa gen odas nèg sa yo. Vòlè pa ka nan pale sou moun. Paske arè deba yo te ban m, Nenel Cassy, Privè te ban mwen avèk se Paul ak tout Monprevil lan, se te yon arè deba ki di se vòlè m te vòlè 2,5, 3 milyon de goud, mwen Sègo Mayi Moulen. M pa t ka pale nan sosyete a, m pa t vle pale paske vòlè pa pale sou moun. Se sèl nèg sa ki gen odas kòm vòlè k ap pale sou moun. So jounen jodi an, Kou de kasasyon kase arè sa a, e l mande Kou sipèryè dè kont pou ban m kitis lan depi an me, Louko. M fè asinyasyon an, yo pa janm reponn mwen jiskaprezan. Men si se moun sa yo k la tou, ou p ap janm jwenn li. Non, y ap fè l, Louko, yo oblije fè l. Yo oblije fè l. Paske m ap bay vòlè yo tan. Mwen menm m ap swiv tout sekans m gen m swiv avèk sistèm jidisyè a. Gen moun toujou nan peyi an. So, m pral fè tout sa pou m fè yo la yo. Men nasyon an jounen jodi a m di l sa e m pral kontinye fè sa. So, m lage la a. M lage la a san fren Louko, ni nan dèyè Nenel Cassy k ap fin a Miragwàn, ki fè Miragwàn tounen yon vil de banditism, ki fè Miragwàn pou yon vil komèsyal kote tout moun ap pale de li kounye jodi a kòm yon zòn de non dwa. Ou di m li gen konplisite lapolis avèk li? Byen si, paske lapolis, tout sa k ap pase a la pa janm fè yon arestasyon. Lapolis pa janm entèvni malgre se yon frè polisye, nèg yo k mouri podyab, polisye yo ap mouri anndan yo, men yo pa jwenn lòd pou yo fè pyès egzekisyon nan sans sa a. Se sa k fè nèg tankou Chamo, nèg tankou Tipa, yon polisye, Simo ka misye se yon bandi k ap fè zak nou mèt tounen pa Mayi Moulen, konbyen polisye ki nan komisarya Miragwàn nan? A, monchè, se de tanzantan y ap mete yon kantite. Mwen menm se pa bagay m konnen byen paske m pa vrèman antre mele nan kesyon sa a paske m konnen chak lè yo voye yon direktè polis anba depi sou Privè se pou Sègo Mayi Moulen yo voye l. Men lè nèg la rive, li jwenn sajès sa a, li jwenn nèg koul sa a, nèg eklere sa a k ap travay pou devlòpman li vin pa ka fè anyen. Li pa ka fè anyen avè m. Paske li pa janm jwenn mwen okenn nan okenn zòn y ap chache bandi yo. Li pa janm jwenn mwen nan vòlè dwòg, li pa janm jwenn mwen nan pase dwòg, li pa janm jwenn mwen nan tiye moun. Miragwàn se devlòpman m fè nan sa, se sosyal, se le foutbòl. L ap jwenn mwen ane sa a la k ap al fete 20 tan Rangers nan semèn k ap vin la. Ou konprann kesyon. Ann nou rete sou kesyon e Gon lòt bagay jèn gason, jèn fanm yo arete yo. Ban m mande, dènye fwa Sègo te pase bò isi a, te gon pwoblèm avèk delege a. E gen PHTK anba a ki te mande retire delege a, mete Sègo May Moulen. Non, e pa mwen. Se pa Sègo May Moulen. Sègo May Moulen pa nan djòb sa yo. M pa nan djòb nominatif. M pa nèg ki pral pran lòd nan men moun. M pral di moun sa pa fè sa. Mwen m ka yon eli paske m kwè nan libète mwen, m kwè nan sa m ye, sa m gen kòm karaktè a. M pa pral pran lòd nan men nèg, se pa sa choute dèyè m nan. M pa fè bagay konsa. E tout moun ki konn Sègo May Moulen konn sa. Delege a se yon nèg ki se yon pasif, se yon nèg ki pa t twò politik, misye gen anpil bagay, se gras avèk erè misye oubyen sa misye pa fè ki fè Nenel ap vale teren an. Se gras avèk sa gouvènman sa a pa fè, sa prezidan Jovenel pa fè nan depatman an ki fè nèg ya pran sa avèk vil Miragwàn konsa, paske nèg yo jwenn twòp libète. Jiskaprezan, tout bawo, tout bawon Nenel Privè te mete nan administrasyon penitansye yo k ap koupe ache. Se yo ankò k nan lari an k ap finanse tout sa k ap fèt lan. Mesye, se pa bagay an kachèt. Senatè a desann Miragwàn 14, 15, 16 yo avan 18 yo, nèg la mete zam nan vil lan, nèg la vin sekwe vil Miragwàn. Avan 18 novanm. E l pa fè okenn anyen okenn lòt kote yo. Misye pran tout fanmi l, l al kache ano lakay li. Byen sekirize, epi peyi a mèt kraze. Nou pa ka pran sa nan men senatè Nenel. Misye se yon senatè petwo, misye pa kab fin vòlè lajan Petwo Karibe. Misye pa ka fin fè tout zak sa a, tout moun ap di misye fè Mariani tounen yon kapital nan vòlè tè moun, nan fè ponp gazolin, nan fè sesi, nan fè sela, epi n aksepte misye ap pede anmède zòrèy nou tout nan non Petwo Karibe, san non misye pa nan rapò sa a. Eben, ok. Nou pa kapab. Dosye jèn gason, jèn fanm yo arete e pratikman donk Miragwàn yo. Tigwav, Tigwav. Tigwav yo. Mentnan, e gen manifestasyon ki fèt Miragwàn deja, pwobableman gen sa k ap fèt. Chak jou, jodi a menm se pi rèd. Jodi a pi rèd. Popilasyon nan lari a pi rèd. Ap mande kisa? Manman, matant, sè, frè, kouzen, kouzin, tout popilasyon an nèt ap mande pou libere. Ap pran lari pou libere ti mesye yo ki arete. Ok. E dosye Loulou a, e afè zam, e M ap esplike w arestasyon sa a. Polisye yo te jwenn nan. Piske rèv Nenel pou l ka manje chalon, pou yo ka pran avans. Se elektora chalon an, se pa yon ti elektora. Se elektora sa ki te fè m fè 12 mil vwa, 10 mil vwa, eksetera. Premye seksyon sa a, li gen elektora pase menm 2 komin nan depatman an. Se ou ki pi popilè nan seksyon sa a? A, ou konn sa, Bèna Toutou. Pa menm bezwen mande m, se bezwen ou bezwen di lopinyon piblik. Egzakteman. Paske popilasyon, se sa ki te voye m nan dezyèm tou eleksyon Privè vòlè avèk Preval nan menm nan. Konprann? E sou kesyon zam sa yo vin, se li ki tout pwoblèm nan la wi. Tande, tande, Louko. M pral ba w sa. Mwen, m se yon nèg tout moun konnen k dwat. M pa janm nan okenn bagay kwochi a ki ke se swa mwen. Si arete Loulou, dayè se prè de 16 a 17 jenn fanm ak jenn gason ki sot Miragwàn, se anivèsè youn ladan yo pral fete nan pisin Tigwav, nan 3 machin, kote bandi konn pral fè zak. Kòmsi Miragwàn pa gen pisin? Non, Miragwàn gen dwa gen Men Tigwav gon bèl otèl Tigwav, gon bèl Tigwav, gon bèl otèl Miragwàn gen dwa gen 40 bèl pisin epi w deside w pral fete 5 alasous. Wi, wi, se tou pre, wi, tou pre. Se pa anyen, ou konprann? So, piske ti mesye yo deplase an gwoup konsa, Y al fè pwogram. Y al fè pwogram yo, e se abitid yo menm. Nèg, moun Tigwav vin Miragwàn, se de vil vwazin, eksetera, ki separe fwontyè, sa fèt. Kounye a, mesye dam yo, mwen menm se sa, de lwen, paske m pa t la. Men analiz pa m de lwen, e sa tout moun ki gen bon sans ap fè. Lè yo rive Tigwav, ok, e yo di gon fi ke nèg yo t al dèyè, vyole. Se fi sa ki rapòte lapolis. Se jwèt. Men kot foto fi sa? Kot videyo sa? Se sa ki istwa, wi. Se sa ki istwa. Poukisa yo pa lage sa yo? Menm jan yo lage foto ti mesye anndan gadavi an. Yo filme anndan gadavi an, e pa vre? Yo lage yo. Yo pa filme kote yo jwenn zam nan, kote l ap fouye machin yo tou? Yo pa filme kote yo jwenn zam nan? Men kounye a yo vin mete dout pou moun tankou nou k ap fè analiz a tèt dwat, konprann ke se yon montaj vre jan ti mesye yo di, jan tout moun ap di senatè ak fè konplo arete nèg yo. Epi yo met zam polisye eksetera ki te mouri an 2015 lan nan machin yo. Mwen menm se sa m rete kwè jiskaprezan. Paske si yo kab videyo filme nèg yo. Fò ta mete tout videyo deyò tou. Se pou yo met tout. Paske sa k t ap pi enpòtan kòm deli an, e pa vre? Se kote y ap pran zam nan, kote y ap fouye machin yo jwenn zam nan. Poukisa se pandan nèg yo nan komisarya a? E poukisa pa gon jij de pè k ap deplase k al fè gwòsè? Nou n ap kenbe 16, 17 jenn gason ak jenn fanm kòm bandi ki vin fè zak, epi nou pa tou deplase a jij de pè pou n tou pran tout bagay sa yo jwenn devan yo. Se nan demen maten, jij de pè deplase vin nan komisarya vin fè konsta. Hein, Louko? Bon, sa, gon pakèt dout. Mwen, m panse, nou menm se chemen lajistis nou pran, paske nou pa gen zam pou n goumen a nèg yo, nou pa gen fòs politik pou n kanpe avèk yo. Mwen menm, menm si tout moun kouri, Sègo asime responsablite l, ti mesye sa yo se 2 inosan. Chalon, se Loulou ki politisyen an, ki militan politik la, pa yon bandi. E m ap repete fraz doktè e senatè, l'honorable sénateur Lambert, fò nèg yo kòmanse pa bay nasyon an manti. Lè w se chèf gang, lè w se senatè, lè w se depite k ap ankouraje malfra fè bandi ak popilasyon an, se ou ki chèf gang nan. Se klè, se klè. Lè se yon militan politik ki kanpe anfas ou k ap goumen, ki pa vle desann paviyon li, Se yon militan politik, ou pa fèt pou ap vann li kòm bandi. Nou pa ka kite ap vann Loulou kòm bandi. Loulou se yon militan politik. Kounye a pou zam polisye a, kite m mete sa klè pou peyi a, jounen jodi an. Zam polisye an 2015. Ou klè sou sa? Yes. Sègo Mayi Moulen, kandida o Sena de la Repiblik, sou lebèl PHTK. Chout Jean Michelet, direktè depatmantal Nip lapolis, konnen trè byen lapolis konn trè byen kiyès ki te tiye polisye sa a. Lapolis, m ap repete, konn trè byen kiyès ki tiye polisye sa a. Paske lapolis t ap travay alepòk. Jean Michelet Chout te direktè PNH. W ap pale 2015 la? 2015. Trè byen. Tout peyi a konnen gwo jounen. Se te yon jenn gason ki rele Peterson, yon grimo, ki tiye polisye sa a, ki asasinen li. E lapolis si tèlman konn sa, lapolis ap mache a balèn chache misye pou yo arete l. Jou m pral enskri kòm kandida a, m gen yon manifestasyon, w sonje sa k reyini pwòt 15 a 20 mil moun k ap mennen m al enskri. Lapolis fè tantativ darestasyon sou yon lòt jenn gason de tay Peterson, ki menm koulè ak Peterson, y arete misye paske misye te bare figi li. Yo panse a yon drapo nasyonal, yo panse se Peterson k ap kamoufle, yo pran misye. Si m pa la, popilasyon an pa kouri fè entèvansyon, misye te ka menm gentan mouri, yo konn se Peterson yo arete. Sa vle di, lapolis gen dosye sa a, l konnen l trè byen. Bon, kounye a, zam sa a, alò, pou m retire ke se pa Loulou k tiye, ki t ap tiye polisye a. Èske w konprann? So, zam sa a kounye a, si nèg yo di yo jwenn li nan machin Loulou, m panse, menm kote yo wè se zam polisye a, yo te dwe fè menm sa m di a la. Rale telefòn yo, menm jan yo pran foto ti mesye yo, menm jan yo fè videyo anndan an, pou yo te fè li pou popilasyon an te ka anpè. Konn zam sa te nan machin nan. E kounye a, menm lè zam nan te nan machin nan, kad figi sa fò n analize l tou. Loulou pa ka pase pou bandi ki te tiye polisye. Loulou ka pase pou nèg ki gon zam ilegal nan men l, e pa vre, Maten? Bon, nou menm se la nou ye. Nou nan verite, nou nan jistis. E sa k fè nou, nou pran avoka pou ki defann Loulou. E jodi a, fas a nasyon an, m pran responsablite m, m asime m. Si Nènèl, le senatè Petro, pran l asime l kòm kriminèl notwa ki ame jenn gason sa w k tiye polisye a e k tire sou polisye a avan. Se pa yon premye ka non. Nèg sa yo tire sou dè polisye ke lapolis idantifye, lajistis idantifye, lè direktè afis, lè chamo, lè sesi, lè sela, yo konnen yo. Jounen. Pou al tiye moun. Jounen jodi an, jounen jodi an, se pou lapolis di, se pou lapolis di ki sa l te fè pou l arete yon nèg tankou Chamo ki te kanpe k ap met bal pou ki bare lapolis ki pa t ka mennen delege a lopital la. E sa pran 3 zè de tan, Louko. Sa pran 3 zè de tan anvan lapolis fin, lè lapolis fin repliye pou yo retounen avèk 2 bakòp, youn devan yo met machin vis delege a nan mitan pou yo pase avè l al lopital. E delege a Louko fè 22 jou lopital. M ap fè tout demach ou konnen gen. Pa janm gon manm di pouvwa an plas. Èske w ap tande sa m ap di a Louko? Menm youn. Pa janm gon manm di pouvwa an plas ki rele, ki deplase, k ap sipòte. Le représentant du président de la République, wi. Vis delege a. Ok? A tout sekirite l la. 22 jou lopital. 22 jou lopital. Tout fòs pouvwa se PHTK. Pa janm gon moun de PHTK ki fè sa. Bon nou menm, kòm nou se jenn gason, nou se nèg ki gen kran, nou se nèg k ap goumen. Majistra a se Lavalas li ye. Majistra a se yon majistra Lavalas, Ti Mamit. Men Ti Mamit ko ou mèt tande tout bagay, misye se militan k fè menm lekòl avè nou. Louko se nan lekòl la m soti epi e pa kòm etidyan, e kòm pwofesè. Dènye faz entèvyou a, Sègo, sitiyasyon ekonomik Miragwàn, depatman Nip, kòman sa ye jodi a la? Ah non, ensekirite Miragwàn se yon pò k ap bay anpil kòb. Ou poko janm kite w ale non. Miragwàn se yon kote k ap bay anpil kòb nan pò. Gen aktivite, men depi gen ensekirite. Ale non. Ah byen si l bese, epi vin jwenn avèk kesyon bato yo tou, Etazini Damerik mete yon liy sou bato yo la. Fò yo ba yon 500 000 dola depozit, si yo pa janm kenbe yo nan trafik eksetera, bagay sa yo, kòb sa garanti pou yo remèt yo l, sinon depi yo kenbe yo y ap pèdi l. Bon, gen bato k pa ka peye l, gen bato k gen kòb la, gen de moun ki gen kòb la pou peye l, men w konn Etazini Damerik, pou peye yon kòb konsa, fò w moutre kote l soti, e pa moutre kote l soti a sèlman non, fò jan, fò w bay statement bankè a nenpòt 6 mwa pou yo wè kòman tranzaksyon yo t ap fèt, kòman yo t ap. Donk 500 000 dola se youn, men pwouve kote w jwenn 500 000 dola. Pwouve kote w jwenn se youn, men moutre kòman l ye sou statement bankè la, se yon lòt bagay, paske w gen dwa leve maten w al met 500 000 dola, ou di se labank Ayiti w sot pran l. Men kounye a statement bankè a 6 mwa fèt pou di egzakteman kòman kòb sa antre soti, ki tranzaksyon ki t ap fèt, elatriye. Se yon ekonomi vil lan vin desann e vin jwenn bagay sa yo k ap fèt lan la. Monchè, gade, se yon rèl. Moun Miragwàn soti nan silans yo la, paske ban m di w, Louko, lè 10, 5, 10, 5, 8, 10 mil moun pran lari, mezanmi, nou wè yo, m voye tout imaj sa yo ba w, Louko. E sa fè, sa fè, moun sa pa ta fout ap defann yon bandi. E sa fè yè m envite w, mwen di w, Sègo, m ta renmen ke nou fè yon ti pale sou Miragwàn. Moun sa pa ta ka ap defann yon bandi. Moun sa ap defann pitit gason yo ke yo voye lekòl, ki vin fè filo, ki vin fè tout bagay. Loulou se yon jenn gason k al lekòl. Èske w konprann mwen? Kounye a k ap fè politik, nou konn sa. De bagay pi rapid ki bay lajan yo. Donk, anfèt, moun yo ki pran lari jodi a la pou sipòte Loulou avèk tout lòt moun yo arete yo, li se yon refi tou a senatè Nenel Cassy. Ah, byen si. Ke m tande misye oze l ap di, moun sa yo se de moun ki te vote li, men ki pran lari an pou defann dè inosan. Wi, gen dè inosan, men gen dè koupab. Misye pa k ap fè jijman, misye pa jij. Se pou misye kite, misye pa gen dwa ap fè presyon sou lajistis lan tou. Se pou misye kite lajistis fè travay li. Se pou misye kite avoka ale anndan tribinal al defann oubyen al kondane moun. Èske w konprann sa m di w la la? So, moun sa yo k pran lari an, mezanmi, moun sa yo pa moun fou. Yo pa anraje. Maten an la gen manifestasyon Miragwàn. Maten an la la gwo tonton manifestasyon. Paske se chak jou volim nan ogmante. Premye jou a li te bay 4 a 5 mil moun. Dezyèm jou a li bay nenpòt 8, 10 mil moun. Jodi a li ka nenpòt 15. E sesi, se pa bagay bann ap fè oubyen y ap peye moun soti. Se volontèman, tout moun tou de blan, yo soti, y ap reklame jistis pou Miragwàn. Paske se Miragwàn sèlman misye ap fè travay sa a. Misye pa fè l okenn lòt kote nan depatman an. Miragwàn se vil a kondane, se vil a tiye, a kraze, a brize a. Paske Miragwàn gen Sègo Mayi-Moulen ladan l ki ka defann li. Paske Miragwàn gen plizyè lòt jenn gason, jenn fanm ki di non a Nenel Cassy, li pa ka fè vil sa a vin tounen yon zòn de non dwa. So, peyi an dwe konn sa. E sa m di an la, m prè pou m fè deklarasyon sa a sou tout radyo, nenpòt kote, nenpòt ki lè, nenpòt ki jan. Ni devan l, ni dèyè l. Ki sa k, monchè, sa k. Sègo, Sègo, ban m mande w, apa de Miragwàn nan Nip, ki, daprè mwen menm, mwen menm k ap pase, m al Ansavo, m al yon seri de kote, men ke m wè se youn nan vil ekonomik. Wi. Nip. Se la kapital politik e ekonomik. Te men, kilès komin oubyen ki vil ankò ou ka di ki dezyèm? Si Miragwàn andikape, ki Fondènèg? Fondènèg se yon vil ekonomik. A wi, a wi. Ya, se yon bagay tèt chaje. Ou konprann? A wi. Fondènèg se yon gwo tonton vil ekonomik nòmal. Mentnan, ki sa k pou fèt la? Paske Miragwàn pa ka, non sèlman se vil ekonomik la, men se wout la, se wout nasyonal la, se santral la. Men koute, ki sa k dwe fèt? Chalon, Chalon wè k pwoblèm, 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 yo di w Chalon tout lajounen ap bloke tout sesi, tout lòt bò a la, e misye bezwen lage sou loulou a. Chalon, m di w, se premye seksyon, se bagay ki pi enpòtan, se seksyon ki pi enpòtan, se elektora ki pi gwo elektora, se elektora ki pi enpòtan pou depatman an. So, se sa k rele lè w pa ka gen, lè w pa ka manje, lè w ap gate l la. Nèg yo pa ka genyen premye seksyon an. M mèt nan sèkèy, nan premye moun ki ka genyen eleksyon premye seksyon Miragwàn. So se sa nèg yo bezwen la. Nèg yo bezwen kraze l, nèg yo bezwen brile l, nèg yo bezwen fè chalon. Fò elimine, fò elimine tout, envesti zam, envesti tout bagay pou yo fini avèk chalon sa, pou chalon tounen yon zòn de non dwa, pou nèg kouri al kache. Malerezman, chalon se sou wout nasyonal la. Se sou wout nasyonal la. Konprann byen, konprann byen, madan mesye. Lè chalon bloke, se 4 depatman k bloke. Politik. Se 4 depatman k bloke. Kòrèk. Lwès bloke, Sidès bloke, Grandans bloke, Lè Nip bloke. Kòrèk. Sa vle di gran Sid lan gen pwoblèm. Kòrèk. Egal, sa k ap fèt jounen jodi an, m di lopinyon piblik, nasyonal kou entènasyonal, se pa yon bagay ki piti, e senatè Nenel Cassy, le petro-senatè, gen responsabilite l nan sa. Misye asime l deja. Se lopinyon ki pa konprann sa. Lè misye kanpe pou l ap defann, pou l di w yo met manda dèyè tout patizan l. Men 18 novanm, mezanmi, patizan misye, Chamo, Amatas, 4 Ponyèt, e Poudin, nèg yo kanpe gwo jounen, yo tire yon delege, bal la pran misye anba kè l, jiskaprezan pwojektil la anndan misye. Yo opere li, yo retire, netwaye bagay, rat la, eksetera. Yo di fò l geri anvan yo retire bal la. Men misye Miragwàn, misye fè plent li dayè, ke senatè a t ap di poukisa yo pa t fè plent, misye fè plent li. Misye fè plent li, misye deklare se Chamo, se Amatas, se 4 ponyèt, se nèg sa yo ki tire li. Ou konprann? Misye fè plent li. E sekirite misye a menm di se Wèli ki di misye retire kò w la anvan m pete pye w, li kache dèyè do Amatas, li popo! Li ba misye 2 katouch nan chak pye l. Oh oh! Yeah! Yeah! Kon wè w pale la. Jounen jodi an, yon senatè de la Repiblik kanpe devan yon nasyon pou di l se pèsekisyon politik ki fè yo met manda dèyè patizan l. Vil Miragwàn, Louko! Miami peyi a. Gran Ravin e Vilaj de Dye, sa pa anyen. Vil Miragwàn, se pa yon seksyon kominal non, se pa geto, se pa bagay sa yo non, Louko. Savann Wès, yo di w wi, tou prè dèyè Iso wi, lè w fin kite ponp, kòman rele ponp sa ankò? Ponp ble a Ilen, kote tout machin kanpe manje a wi. Se la a wi, Louko. Nèg yo fè 3 zè t ap bay lapolis katouch, epi lapolis bezwen pase a delege a pou al mennen l lopital, se tounen lapolis tounen. Lapolis fè 3 zè tan anvan l resi retounen pou nèg yo moute barikad la anba katouch pou yo pase mennen delege a lopital. E delege a fè rele Amatas, m di w misye fèmen telefòn. Sa l ap di m la a? Li fèmen telefòn nan. Delege a rele yon lòt patizan l ankò. Li di Jan frè, lage yon lòt patizan anvan m mouri non menn. Di Chamo se mwen menm paske Chamo gen lyen parantal a misye. Di Chamo se mwen menm non. Chamo di Léonce ki rele l, Léonce di Chamo, sa se 2 bon zanmi. Chamo, nou pa ka kite Daniel pou mouri. Kite misye pase non. Chamo di misye talè m ap vin pou ou. Ou pa bezwen pè. Epi dèyè tout sa, kite m denonse yon lòt bagay senatè a fè ankò. N ap fini wi la. Dezyèm jou lopital oubyen twazyèm jou lopital vis delege a, senatè a moute sou telefòn li, li rele delege a. Epi se frè delege a, Jean Ponche, t ap kondwi machin li an, k reponn. Senatè, sa pou w fè nou rele nou an? Misye di m rele nou pou m konn kòman Ponyon ye, si misye mouri oubyen si li poko mouri. Jean di misye pa mouri, misye la, l ap viv. Jean, kote li di nou? Misye bezwen rasire l. Yes! Epi misye di, paske se yon nèg ki malen, se yon malicieux cet homme. Misye di Jean, bon, monchè, e, ou pa bezwen bat kò w, Jovenel ap tonbe, monchè. Tenkelizi Jean, se mwen ki pral premye minis peyi an, w ap nan sekirite, monchè. Ah bon? Jean Ponyon, men deklarasyon senatè Nenel Cassy bay Jean Ponyon. Li di kisa, sa misye? Nenel Cassy di Jean Ponyon, Jean Ponyon rele m menm kote a l di m sa, e m ap esplike w konvèsasyon an. Donk ou klè sou sa. Jean Ponyon di senatè Petro a di misye Jovenel Moïse pral tonbe. Kanari a plen Jean monchè, tenkelizi w pa bezwen fè anyen, pa bezwen goumen, bagay sa yo, se mwen ki pral premye minis peyi an, w ap nan sekirite m. Jean Ponyon si tèlman ap joure misye, Walland Fabien. Donk enfòmasyon sa vin jwenn nou, se verite? Walland Fabien. Louko, se sa k ap pale avè w la, w janm konnen m se yon mantè, yon blofè? Ann ale non, chèf la. Jean Ponyon pase, Fabien, Walland Fabien rap li apre telefòn nan nan men Jean Ponyon, li di w pa bezwen joure l, se lè ta bon pale a misye. Epi Walland pran telefòn nan, l ap pale a misye klasikman kounye a. Sa vle di Sègo, listwa, le peyi, lopinyon fèt pou konn tout bagay sa yo. Konpòtman lapolis, konpòtman senatè a, se pa konpòtman moun ka pran Miragwàn, paske nèg yo pa ka fè Miragwàn tounen zòn de non dwa sa a. Ou pale. Enben, Sègo, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi Louko. Mèsi anpil. E peyi Dayiti, m panse jodi a nou gen verite, n ap gen verite, n ap kontinye gen verite, paske m ap kontinye fè pelerinaj sa a. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Kenbe la. Ke Nenel Cassy met kanson l nan janm li. Mèsi anpil. Si l ka manje m, la manje m. Men m konnen l pa kapab. Mèsi anpil. Ok, bon. Emisyon sa a gen dwa. E mwen menm sa m ap ajoute, kòm senatè a di se deba, se nan demokrasi nou ye, m pale, l tire pye, e li fè le contre-attaque oubyen kòm l ap antre nan pèsonalite mwen, li di ke li pa kwè m nan nivo moun ki pou l ta fè deba avèk li, senatè Nènè fè l pa tèt li manti la, a Sègo Mayi Moulen l ap pale. Gen de bagay m pa bezwen tounen. Men kòm li fè alizyon avèk pase m nan Lavalas. Men li klè ke gon pwoblèm nan Nip. Ah, pwoblèm grav, pwoblèm grav depi lontan. E kòm li fè pase m nan Lavalas, m panse senatè a pa janm sere kras. Li te dwe tou di bagay ki mal m fè yo, paske m rete avèk gwo vwa m nan la a, ou konprann? E lè m di gwo vwa, e pa pale fò. Se sa m gen kòm karaktè a. M anpeche kèlkeswa moun li a ta rele pou l di men ki zak m te fè. E pandan m te majistra Miragwàn, m konnen nèg sa yo sou konplisite yo te boule DGI Miragwàn paske se avè l m t ap fonksyone. Ou konprann? Yo fè anpil bagay, anpil tantativ vre pou yo fini avè m. Yo pa kapab, politikman palan. Pa egzanp, arè Debè sa l ap pale a la a, kou kasasyon, senatè kite m fè w, kite m raple w sa. Kou kasasyon, m gon m gon arè kou kasasyon wi, k kase enjistis nou te fè m lejou menm kote m te yon senatè k agreye nan eleksyon fas avè nou, ou menm eksetera. Ou konprann? Nou te fè jij nou yo, nou te mete trè malman de nèg ki gen annafè avèk diye pou dwòg ki nan kou de kasasyon la jounen jodi an. Ou konprann? Se yo ki t ap fè seleksyon moun pou ki al nan eleksyon, yo te retire m. Men m konprann sa pike w, sa fè w mal, senatè, lefè ke m bay lopinyon e verite, lefè ke m di nasyon an verite, kounye a jounen jodi an se nòmal pou vin pale de pitit mwen, m pa responsab zak Gory, senatè. Gory se yon granmoun, se yon nèg ki fè lame amerikèn. Ah bon? Ki laj misye? A 30 epi ane, 37 an je kwa. Misye te nan lame amerikèn? Misye fè lame amerikèn, misye fè Irak, Iran, misye fè tout bagay sa yo. Bon, misye renmen zam, li bagay konsène li. Bon, ou konn kòman arete misye? Si misye nan lame amerikèn, di misye renmen zam anpil. Ah, byen si, monchè, misye se zam ki lavi misye. E misye se bon zanmi senatè Nenel Cassy. Ah bon? Ke mwen menm fè prèske tout tan m la pandan misye ap retounen Ayiti a la, oubyen menm depi nan apre eleksyon, paske misye fè eleksyon Nenel Cassy lakay mwen nan radyo m nan tout bagay. Pitit pa w. Pitit pa m nan. E ki se bon zanmi misye, ki nan tout zak ou konnen ki a misye. Mwen menm mwen fache, m pa janm vle, se nan dènye tan yo la m resi rachte misye anba nèg sa yo. E se sa fè m te kenbe misye kout anba bra mwen. So, si misye ta nan nenpòt zak, Sègo p ap tolere sa, e m pa pral defann, m pa pral kanpe nan lajistis amerikèn pou m gade pitit mwen yo minote nan ren, nan pye, ki te nan tout konplisite l avèk Nenel Cassy, m te toujou pa t vle sa, e m te fache a misye pandan tout tan sa yo. Tout lè misye isit, e a matas misye ap pale a lè l pati, se lakay misye, Nenel Cassy pati, yo fè foto, yo p ap fè ènmi pou papa, avèk Nenel Cassy tout bagay sa yo. Nenel Cassy se yon wont pou se yo k ap denonse misye jounen jodi an. E si m gen pozisyon sa a, misye ap pran prizon si l nan trafik drag. Si l nan dwòg menm jan avèk ansanm avèk ou, misye ap pran prizon. Li p ap wè Sègo Mayi Moulen. Sègo Mayi Moulen p ap al prezante tribinal pou okenn vagabon. Menm si se pitit mwen li ye, si l tounen yon malfra kounye a, l malfra nèt. Kite m di w sa, senatè. Mwen, m pa nèg ki pral asime responsablite malandren, m pa nèg ki pral asime responsablite vakabon. Si w se yon pitit mwen, w pèdi, w pèdi. Menm si se pitit ou. Li pèdi! Paske se nan liyen misye, se anba vant misye l te ye. M pa vle misye ap vin bay diskou mi fig, mi rezen sa yo. Se pou misye di si Gory, si se pou sa arete misye, byen antandi. Si se pou trafik dwòg y arete misye. Kòm senatè a pi byen a misye pase mwen, li konn se pou trafik,